gade sa. M bezwen nouvo pri yo. Pou m gade, pou m eseye fè sa m, non, non, moun, poko gen nouvo pri. Poko gen nouvo pri. Sa y ap di la, yo di, paske gouvènman trè pentad tou. A di, si n ap gen pou n kraze, pa kraze aswè a non. E pou nou tann lè yo fikse l si n ap kraze. Paske gouvènman trè pentad, yo poko fikse l, yo poko fikse l. Fò n trè pridan, tande sa n ap di a wi. Men fransè a. Yo di apre yon bann minis te chita, sa e kreyòl la m ap di la, e fransè m ap tradui pou nou la. Gon pakèt minis ki te chita lakay premye minis la jodi a. Yo di swit a sa Ariel Henry kòm premye minis la te di dimanch la nan okazyon yon lane akò 11 septanm lan, li kenbe l malgre peyi a ap boule jan l ap boule la. Ariel, konsèy dè minis la kenbe l e pa menm Ricard Pierre ki nan konsèy dè minis la pa ka bay Ariel Henry konsèy pou di li pa moute pri gaz la. Yo di y ap kenbe l e menm si peyi a redui an sann se sa y ap fè. Tradui, m ap eseye tradui pou nou wi. Yo deside kenbe desizyon Ariel Henry te anonse a. Ou t ap dakò yo pa ka tounen sou li, paske se le premier des ministres ki anonse l. Y ap ogmante pri gaz la sou mache lokal la. Guerrier Henry di l e Metronome rapòte l tou. Li di jiskaprezan poko gon dat, malgre konsèy la fèt jodi a. A di y ap gade reyaksyon nou. Nou raple n apre match Brezil e Michel e Jovenel la, li te lage arete a baw! Peyi a te boule. A di si yo moute l, y ap gade reyaksyon nou demen, jedi, vandredi, si y ap moute. Se sa y ap di la wi. Se tradui m ap tradui pou nou la. Yo di okenn dat poko avanse pou yo ajiste l nan ponp yo. Sa vle di, si w al nan ponp la Petyonvil, si yo louvri demen, se menm pri k te genyen yo, se yo k ap toujou kenbe si n pa reyaji. Leta pa konn jwe a demi mezi. Men, Metronome di selon kontak li apre konsèy minis lan, pri gazolin nan kapab pase, si n pa reyaji, 570 goud. Si n pa reyaji. Montès Joseph voye ansyen pri yo pou mwen silvouplè. Si n pa reyaji li ka pase 570 goud. Boukante lapawòl. Men si n reyaji, li ka rete jan l ye a. E yo di mach moun ki gen dyezèl yo, li ka pase a 670 goud. Men si n reyaji, li ka rete jan l ye a. Boukante lapawòl. E yo di kewozèn nan, sa n rele gaz wouj, moun ki gen moulen, se sa, moun k ap limen lanp tèt gridap yo, si yo toujou egziste andeyò, li kapab pase a 665 goud. Men gon gwo chèf ki ekri m la, se yon gwo chabrak nan leta, bon m wè sa l di m la. Wi. Boukante lapawòl. Wi, se sa, pa gen pwoblèm. Gwo chèf la gentan ekri m, gon rektifikasyon, se 570 goud pou gazolin nan. Wi, 570 goud ke n te gentan di. Oke? Metronome tande n rapid. Conventon Jean! Ansyen korespondan Radyo Paradi o Kap Ayisyen, nèg Gonayiv, natif natal, ebyen, se sa. Men m jis vle fè konparezon pou nou de pri yo di la yo a pri k te gen avan yo. Gon bon zanmi k ap ekri m la, m ap tann pri ki la aktyèlman a pri yo di si n pa reyaji a, li kapab pase pase yo ap gade reyaksyon nou. Y ap gade reyaksyon nou. Mwen ki pa dòmi, ki p ap dòmi lakay mwen aswè a, sa vle di m deyò, m deyò nèt la. Non, ban m mete yon bon. M riske deyò, deyò nèt. Ou konprann? Paske emisyon sa, se yon emisyon a grande écoute. Men se sa, anpil fwa moun yo toujou panse jounalis la kòmsi se machann mikwo. Jounalis la pa machann mikwo, jounalis la la pou l bay nouvèl. Leta anonse, Se ou menm kòm pèp ki dwe reyaji. Men jounalis la, l ap di w sa bagay la ye a. Ok, sa vle di se yon nouvèl Metronome anonse, se yon nouvèl Guerrier Henry anonse. Gon zanmi ki di m la, gazolin nan t ap vann 250 goud. E yo di li ka vin 570 goud. 570 goud ke n te fè deja, sa vle di gon ogmantasyon de 320 goud! Jovenel Moïse te sèlman mete 9 goud peyi a te boule. Gon lòt zanmi ki di m, dyezèl la li kapab 353 goud. 353 goud. Men li t ap vann, men li t ap vann, alò, li t ap vann 353 goud, men yo di li ka pase a 670 goud. Sa vle di gen yon ogmantasyon de 317 goud ki fèt de li. Konprann sa m ap di nou an byen wi. E gon lòt menm zanmi an di m, kewozèn nan te 352 goud, yo di li kapab pase a 665 goud, sa vle di gon ogmantasyon de 313 goud. Pa ti lajan non, prèske yon dola, prèske 2 dola ameriken wi. Prèske 2 dola ameriken. Gen rèl la ka makorèl wi. Kòman nèg sa rele? M te fè yon ti pale avè l wi. Ah, yon zanmi Miragwàn m te fè yon ti pale avè l sou gaz la wi. Ah, m kwè, ah wi, m pa ka bliye non zanmi an. M pa ka bliye non l non. E nou se Boukante Lapawòl. Nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl. E depi w wè Boukante Lapawòl bay yon nouvèl, kòmsi se fini wi. Depi w wè Boukante Lapawòl bay yon nouvèl, se fini. Li pa grav non, si w te konn mete 2 galon, w ap mete yon galon, w ale lwen. A woulib la vin pral moute tou wi. Woulib la vin pa ka yon sèl moun li dwe non papa. Ale di, ou konprann, woulib la pral sa l ye a. Woulib la pral sa l ye a. Wi. M jis, woulib la pral sa l ye a. Bon, sètènman, depi gaz la moute, fòk ministè afè sosyal pral fikse pri yo tou. Fòk ministè afè sosyal pral fikse pri machin, pri taksi, pri kamyonèt la. Ou konprann? Bon, André Michel si soti pita la, yo tiye l nèt. Yo vin rayi anpil. Paske, yon nonm ki te di si Jovenel Moïse yon kriminèl, kounye a anba grenn je André Michel, kòmsi l ap gade pri gaz la ap moute jan l ap moute a. L ap gade jan l ap moute a. Antouka, m te kontan pale avèk nou, wi, aswè a nan Boukante Lapawòl. Antouka, se desizyon sa yo gouvènman an li menm l anonse, sof ke poko gon dat ki retni, poko gon dat ki kenbe pou l rantre an aplikasyon. E espere minis afè sosyal la, eskize m, pral vin anonse kilè l ap rantre an aplikasyon, epi l ap tou vini avèk nouvèl pri e nouvo pri, nouvo tarif transpò an komen an. E kenbe sa pou nou. Si nou wè l pa anonse ke l ap rantre an aplikasyon demen, petèt gon desizyon k poko pran avèk sektè sendika transpòtè yo, sendika transpò a, pou yo di, men kòman pri transpò an komen an pral ye. Se sa k fè petèt yo kenbe l deja, fòk gen reyinyon k fèt, men desizyon pran konsèy dè minis deja, pri gaz la, li pral monte, c'est la nouvelle de ce soir, avan menm nou nou klò emisyon Boukante Lapawòl. La nouvelle de ce soir, ban m jis gade l avèk nou, se apre konsèy minis, après le conseil des ministres de ce mardi, le gouvernement décide de maintenir sa décision d'augmenter le prix du carburant selon nos infos. Aucune date n'a été avancée, mais selon notre contact, le prix de la gasoline pourrait passer à 570 gourdes, le diesel 670 gourdes, Le kérosène, 665 goud. Donk, se la nouvelle de ce soir. Se avè l nou pral dòmi pou 15 goud, wi. Bon, gon zanmi ki di m la pou 15 goud, wi. Li di Jomo se yon kriminèl. Men jodi a, sou chak galon yo, plis de 300 goud ogmante. Donk, n ap konprann sa reyalite politik la li menm li ye. Oke? Tout sa nou wè m di la, se nouvèl. E se li ki pral fè aktyalite a demen. Kòman peyi a pral ye demen si Dye ve? Men m jis vle garanti nou, m jis vle asire nou, li poko ap ajiste. Li poko anonse pou l ajiste. Tann ajisteman an, si n gon bagay pou n fè. Ou konprann? Men lè n ap kraze, fò n pridan pou n pa kraze tèt pa nou, pou n pa kraze moun ki sanble avè nou. M pa vle di tou pou n al kraze lòt moun. Ayiti pa gen anyen pou kraze la ankò. Men tann, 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 tann dat y ap anonse ajisteman, si n gon bagay pou nou fè. Ann gade, rete sou brenzeng nou, se sa m ka konseye nou. M p ap di nou sa pou n fè non. Men rete sou brenzeng nou, kòmsi obsève, pa di way, pa di anyen. Pa di anyen non. Tann demen pou n wè sa k ap fèt la e pou n avanse. Mèsi tout moun. M te brave danje pou m te la avèk nou aswè nan Boukante Lapawòl. E menm si se mwen menm sèl, m ap toujou kontinye brave danje. Paske se yon peyi m renmen, m kwè fò l chanje. Babay tout moun demen swa.